kontra pou mwen te mouri a 30 an. Mwen te gen kontra pou mwen te mouri a 150 an. Plezi Kreyòl! M al kanzo lakay dyab lan. Mwen fè 7 jou ap mache anba tè pou mwen twouve wayòm dyab lan. Mwen al avèk yon zanmi m ki se yon avoka. Mwen di mwen vle fè misye gason tou pou m al kanzo l tou. Alelouya. Lè mwen rive, m al kanzo pou n al kanzo. Lè nou rive kay dyab lan, yo mete mwen chita sou yon chèz ki fèt an wòch. Yo fè mwen retire rad ki te sou mwen an. Dyab la abiye mwen tou de wouj. Epi li pran zanmi mwen an, yo mete l kouche sou yon tab ki fèt an wòch. Alelouya, glwa! Pandan li kouche sou tab ki fèt an wòch lan, alelouya! Byeneme m, gen de nèg ki parèt avèk yon manchèt, yo chak pat avèk yon koulin. Yo koupe de men misye, yo koupe de pye misye, yo foure yon pwanya nan kè misye, yo ouvè l, yo retire tonbe ki anndan l yo, epi yo kòmanse prepare pye, men, tonbe. Epi pou yo kòmanse fè bouyon avèk anndan kò misye. Lè dyab la fini, li koupe tèt misye, li grate l tankou tèt kochon. Lè fini, yo rache l, yo pliye zo yo met akote, epi yo mete l nan bouyon. Yon lòt moman, yo kòmanse ban mwen goute bouyon. Yo rache zanmi mwen an, lè yo fin rache l byen rache, lè fini, yo mete vyann. Gen fi ki la, ki vin pran vyann yo, pou prepare vyann yo, mete bouyi. Yon lòt moman, vyann ap fri, yo fè mwen manje vyann zanmi m nan avèk kasav. Aba! Yon lòt moman, dyab la pran mwen, li mete m kouche sou tab la, yo fè mwen menm bagay la tou. Yo koupe de pye mwen, de ponyèt mwen, de je m ap gate. Plezi Kreyòl! Dyab la pase lòd, li di nenpòt moun ki rele anmwe a, w ap tou rete. Ou anba manchèt, menm plenn ou pè plenn. Yo foure yon pwanye anndan mwen, yo retire tout trip anndan vant mwen, epi lè fini. Yo prepare, yo koupe tèt mwen, mwen pa konn anyen ankò. Byeneme m nan demen, alelouya. Nou tou nèf, mwen avèk zanmi m nan. Mwen vin de Adlen, zanmi m nan vin de zanmi m nan. Nou tou nèf. Dyab la di sa nou wè. Nou di nou wè n anfòm. Li pran nou, li mete nou kanpe. Li voye de bouwo sou nou. Li fè nou, li fè trible nou avèk katouch. Lè fini, li voye de nèg, chak gen 10 manchèt nan men yo. Y ap voye manchèt sou nou, dan manchèt la pete, men rantre nan po kò nou non. Dyab la fè nou bwè pwazon, li voye poud mò sou nou, li fè n kanpe anba mò k ap degoute tèt anba. Anndan wayòm li an, pou dlo mò ap degoute anndan bouch nou pou n ap vale l desann anndan vant nou. Mwen de Adlen, zanmi m nan de zanmi m nan. Epi se konsa zanmi m, epi dyab la di, Ki kote ou ta renmen mete nanm ou? Mwen di yon tòti viv 150 an, mwen ta renmen viv 150 an mete nanm mwen anndan yon tòti. Zanmi m nan di mete nanm mwen anndan yon pwason. Mwen koute viv 150 an, a 30 an dyab la menm ki manje m wi. Avèk ki dyab la manje m avèk yon ti pwazon pandan l te fè m bwè dlo mò wi. Li te fè m bwè pwazon pou fyèl mwen pa t ka pete. Avèk yon ti pwazon l djo m wi. Ebyen zanmi m, lè nou fin kanzo, e pa yon ti kanzo non, kanzo! Dyab la di, M pral voye nou ale. Nou te mache twòp. Mwen pral voye nou lakay nou konyè. Li fè nou pase nan yon ti wout, epi nou pase n al kanpe. Nou pase akote yon wòch. Lè nou rive, nou kanpe. Li di, Lage tèt nou anba la. Lè mwen gade yon tou plen dife, frenn kanpe ap tann nou anba a. Mwen di zanmi m nan, m pap lage tèt mwen non. M di, dyab la sot pase katouch sou nou. Li pase manchèt men esèy sa m pap fèy menm. Plezi Kreyòl! Dyab la fon bri, li di, Lage tèt nou non! Nou sote m kanpe m di zanmi m nan lage tèt ou anvan. Li di ou pa ka lage tèt ou anvan tou. Nou nan yon diskisyon byeneme m epi m di zanmi m nan bon mwen menm m pral pran yon pòz bandi, m pral retounen m ap di dyab la. Si se manje l ap manje m, manje. Lè m kase tèt pou m retounen m al jwenn dyab la, lè m gade, kote mwen te pase a, gen yon tou ki pi fon, ki plen dife kounye a. Dife a tèlman ap limen fò, byenneme m. Mwen di, a, m di zanmi m nan, tan nou brile nan dife a, an nou lage tèt nou nan frè m. Nou fèmen de zye nou, nou pike, djoup, nou tonbe. Lè mwen tonbe, sou ki mwen santi mwen tonbe sou yon pakèt balèn. Lè mwen pral ouvè zye m pou m di zanmi m nan, ou pa wè kòman dyab la vegle zye nou? Lè m di, ou pa, lè m ouvri zye m, lè m gade m sou kabann lakay mwen, zanmi m nan sou kabann lakay li, nou gentan rive lontan. Yon kote nou fè 7 jou ap mache anba tè, e pandansetan, mwen pa pran l menm pou yon segonn. Frè Abner.